Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt guys, kòman nou ye? Chak grenn zanmi ki pral gen chans tonbe sou videyo sa aswè a la zanmi m salye nou. Ebyen aswè a la zanmi m, m pase mete yon grenn boul nan men nou. Ou menm ki tonbe sou videyo sa zanmi m, ebyen ret gade videyo a de kòmansman jiska lafen. Sof ke ap gen ti esplikasyon pou m ba nou, se sa k fè mwen di nou rete gade videyo a de kòmansman jiska lafen ok. Yon grenn boul m ap ba nou aswè a, e m p ap ba nou plis ok. E nou rete pozitif tou, e m ap fin aranje m. Nou gen pou n jwenn videyo yo pi pwòp, pi nòmal, ok, m ap fin aranje m fanatik yo, e pou m pote videyo pou nou. Dakò? E aswè a zanmi m, ki se 10 avril 2026 la, ebyen zanmi m, nou pral gade sa k gen nan bòlèt la zanmi m. Pa bliye, rete branche tou, m ap pote videyo boul 100 yo pou nou talè konsa, ok? Nou rete branche. Ebyen, e aswè a zanmi m, M panse ke dèyè 06 yo bay maten an fanatik yo, ki soti nan Florida, e nou gen 65 tou. Men m gon boul m pral di nou pou n pa kite aswè a. Boul sa m bay li anpil, m p ap kite boul sa, m p ap ba nou manti. Ebyen, n ap avanse fanatik yo. N ap genyen maryaj m ap bay an premye pozisyon, ok? M ap di nou maryaj pou nou fè an premye pozisyon. Maryaj n ap gen pou n fè aswè a, n ap marye 07, dakò? Pa 47 74 ok 07 nap marye l pa 47 74 nap marye 07 zanmi m 07 la se boul prefere m aswè a e pa 10 ok yo konn bay maryaj sa tou mezanmi m e map di nou grenn boul pè pou n pa bliye aswè a grenn boul pè pou n pa bliye aswè a zanmi m pa bliye 2 0 ok pa bliye 2 0 men m gon grenn boul m pral di nou met kòb sou li men boul pè sa fòk nou jwe l tou. Maryaj nou gen, nou gen 07 pa 47, 10 pa 07, ok? Epi 2 0 a tou, marye 2 0 pa 47 pou mwen. Dakò? E n ap kanpe konsa pou aswè a. Men sa m kapab di nou fanatik mwen yo, e nan New York la zanmi m, nèg yo te lage nan New York la 33. Se sak fè m di nou 47 la mete nan maryaj la ok dèyè 33 met 47 la nan maryaj la epi 52 tou fè twazyèm lo m panse si nèg ya ap bay bòlèt aswè a tande byen fanatik yo banm avanse mikwo a si nèg ya ap bay bòlèt aswè a nou gen 07 ki paka pa soti tande byen sa m di nou an 07 paka pa soti aswè a si nèg ya ap bay bòlèt zanmi m ebyen tèt loto ap gen pou 07 ok ansanm avèk 2 0 se 2 boul. Nou ta sipoze gen nan fich nou aswè a. Ok, kèlkeswa boul w ap jwe a, kite plas pou mete boul sa yo nan fich ou. Dakò? Ki se 07 ansanm avèk 2 0. Tande byen, nan sa ki gen pou wè avèk tèt loto. Paske mwen menm, m plis fokis de tèt loto, lè m bay tèt loto a, m plis satisfè paske m konnen sitou pou moun ki Etazini yo, yo renmen ti tèt loto yo anpil. Lè yo jwenn yon tèt loto, yo ta mete l bon 5 dola, ap gen bagay nan kay la. Ebyen zanmi m, e w ap gen pou fè 100 pou nou, ok. M panse dèyè 33 tou, si y ap bay boul pè, pa gen asòti de la, 2 0 sipoze gen plas li. N ap genyen 100, n ap genyen 500, ok, pou 2 0 a. Epi pou 07 la menm, e n ap prèske fè l menm jan, n ap fè 107, ok, se yon loto 3 chif yo vrèman renmen bay, epi n ap fè 507, ok. M te ka bay 407, 470 wi, pa bliye fòk nou mete revè. Men loto 4 la soti maten an, li ka toujou soti aswè a. Ok, men mwen menm, m plis renmen, ok, m plis renmen e 2 tèt loto sa yo ki se 1 ansanm avèk 5 la fanatik yo. Epi zanmi m, e sa k gen pou wè avèk yon lòt grenn maryaj ankò, m ap ba nou yon dènye maryaj, m p ap kenbe nou twòp, m ap ba nou yon dènye grenn maryaj, men pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, jèm videyo a, kite yon kòmantè zanmi m, ok, pataje videyo a bay 2 3 zanmi. E dènye maryaj la n ap pran, n ap marye 07 pa 2 0, ok? 07 pa 2 0, ok? E m panse si 08 pa t bay maten an, m t ap tounen avèk 08, paske dèyè 06 sa a, m kwè yo bay 52, bon, se swa yo bay 05 oubyen yo bay 59 95. Esplikasyon yo bon tou, wi. Se sa k fè m toujou ba nou ti esplikasyon. Antouka fanatik yo, ou menm ki Etazini ki bezwen yon kote pou jwe bòlèt tou, e kontakte nan +1 954 534 09 67. Epi zanmi m, nimewo VIP nou se 48 95 73 07 zanmi m, ou menm ki bezwen antre an kontak ansanm avèk nou, e se sou nimewo sa ou kapab kontakte nou. E nou rete pozitif, m pral pote videyo boul 100 pou nou tou. Epi tou zanmi m, m panse nan jou k ap vini yo, Background nan gen pou l move zanmi m. M ap prepare tout bagay pou nou. pou m pote videyo pou nou nòmal, men fòk nou ankouraje travay la, nou like, pataje, abòne zanmi m, aktive ti klòch de notifikasyon an. Babay tout moun, n ap rankontre nan yon lòt videyo.